Bonjou, bonjou, kòman nou ye? E mwen kontan wè nou maten an. Non pa m se Lovely. Mèsi a tout moun ki te abòne, ki te pataje, ki te kòmante, ki te like. Ou menm ki poko fè sa, mwen konseye w abòne avè m. Ok? Abòne, peze ti klòch la. N ap vini anpil bèl videyo. Y ap bon pou ou. W ap jwenn anpil bagay ki ka ede w. Men fòk ou abòne pou lè m lage yon videyo pou w ka jwenn li. E sijè nou pou maten an se, èske li nòmal pou yon gason ap bat yon fi nan yon relasyon? Mwen menm mwen kondane sa, mwen di non li pa nòmal. Ou pa gen dwa pou w ap leve men sou fi a. Ou pa gen dwa pou w ap leve men sou madanm nan. E pa timoun ou li ye. Se pa yon timoun ou t al chache pou w te fè ponyèt ou. Se yon moun ou te chwazi pou te pataje yon bagay a de ansanm avèk li, pou nou te mete tèt nou ansanm, pou nou te viv, pou nou te kreye yon fanmi ansanm. Men e pa yon timoun ou t al chache pou te bat lè w vle. Yo di m gen gason ki konn menm rale sentiwon wi, ap leve, oh mesye, ap bat fi a sentiwon. Non! Si se ponyèt ou ou santi grate w, chache yon pye bwa, mete baton nan dèyè pye bwa. Pa leve men sou fi a. Mesye, fi yo pa menm jan avè nou, kò nou pa menm jan. Si m ba yon gason yon kalòt, gason ban m yon kalòt, e pa menm bagay non. Kalòt gason an ka voye m lopital wi. Hey timoun n ap sezi. Pa leve men sou fi a. Se pa timoun ou l ye. Epi gen gason ki pa wont, yo gen kouraj, yo kanpe devan timoun yo y ap leve men sou madanm nan. Ki modèl nou kite pou pitit gason nou yo demen si Dye ve? E konsa yo pral leve men sou madanm yo tou. Nou se yon modèl, nou se yon egzanp pou timoun yo. Pa plede bat fi a devan timoun yo. Ou gen pwoblèm a moun nan chache yon kote a de nou rezoud li, pa mete timoun yo nan afè nou. Mesye pa leve men sou fi a. Ou pa kapab a moun nan kite moun nan. Gen fi m konnen pa fè respè yo, yo eksite mesye a, yo fè mesye a fache, mesye a leve kou swa kou sou yo, swa se pwoblèm telefòn, bagay telefòn sa tou de bò, gason konn nan tò tou, pafwa gason konn nan tò, li wè madanm nan gen rezon li leve men sou madanm nan. Fò pa fè sa! Ou menm madanm respekte tèt ou gen mari kenbe tèt ou pa ba moun nimewo telefòn ou tout gason ou bay nimewo telefòn nan katye a respekte tèt ou ou konnen ou gon moun nan men w ki jalou se vre on moun ki renmen on moun tout bon ki gon bagay ki enpòtan pou li, li pa ta renmen pèdi, li pa ta renmen wè l nenpòt kote. Li pa ta renmen tande non w ap site nenpòt kote. Madanm kenbe tèt ou. Lè mesye a rive nan travay la, pou l fyè, pou l ap pale de ou, m gon bon madanm. Men konsa tou lè madanm nan bay pwoblèm tou, l ap di, m gon madanm tèt chaje. An nou pa chache lè mesye yo ap chache yon rezon pou nou menm pou nou pa ba yo rezon an. An nou fè afè nou dwat, an nou fè afè nou nòmal, byen. Pou lè yo fè nou yon bagay, pou nou gen rezon nou. Maten an m di mesye m yo, pa ba medam yo kou. Mesye, an nou chanje, l ap bon pou nou. Gen peyi ou pa ka leve men sou fi. Y ap arete w. Pa leve men sou medam yo. Bon kouman mizè madanm sa pase avè w nan maladi w la hein nan moman w pa ka travay yo pou jan madanm sa kanpe avè w pou se sa w remèt li. Yo di gen fi si gason an pa frape li pa santi l byen. Hey ki fi sa ye? Adye. Fò nèg la toujou ap fout li kèk bon fay pou l santi l byen nan relasyon an. Se pa nòmal. Li pa bon. An nou chanje mesye m yo. On bon jènjan pa pral nan frape fi, l pa kapab avè l, li prale, l ap kite l. Ou pa kapab a moun nan, kite moun nan. E pa timoun ou li ye. Se konsèy sa m te pote pou nou maten an mesye. Pa bay medam yo kou, pa ba yo kou. Fòs nou a fòs yo pa menm, pa leve men sou yo. An nou pran pawòl sa yo, y ap bon pou nou. Vwazinay pa bezwen konn afè w tout jounen, e tout jounen se blo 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 blo, vwazin ap vini, isi ap pa, bò lòt bò ap vini, ap kouri vin kenbe. Poukisa? Se ou menm sou katye a k toujou nan diskisyon a madanm ou souvan konsa, tout jounen moun plen lakay ou. Ki modèl ou kite pou timoun sa yo? Ki modèl, kòman w ap leve timoun sa yo? Mezanmi an nou chanje. An nou viv trankil, pa chache pwoblèm. M toujou di nou sa. Lè w viv trankil, li bon pou sante w. Pa chache pwoblèm. E pa tout bagay k ap pase nan fwaye w pou vwazinay konnen, pou tout moun te gentan konnen. Tout jounen rele manman, manman ap vin fè reyinyon. Bon, granmoun sa pa ka separe goumen. Bon, bon si granmoun sa pran yon kout pwen kounye a la mezanmi, sa nou pral fè a granmoun sa? Granmoun sa, kote granmoun sa ka separe goumen? Madanm nan fin redi, redi kounye a e lè pou l ta repoze li, kounye a se nan separe goumen li ye, se sa w remèt li? Ha mezanmi humm li pa bon timoun an nou chanje maten an an nou pran pawòl sa yo yap bon pou nou an nou chanje lavi nou pou nou viv trankil pou nou viv anpè mesye m yo m konte sou nou se pou pawòl sa yo antre pou yo antre anndan zòrèy nou pou yo rete la nan tèt nou pou yo pa sòti pou lavi nou chanje. Pou nou viv yon lòt fason, pou nou viv trankil, anpè. W ap wè kòman lavi bèl. W ap wè kòman lavi bèl. W ap wè kòman lanmou bèl. Pou jan lanmou bèl timoun, se pa sa pou nou ta remèt li jodi a. An nou kenbe tèt nou, medam. Pa kite mesye a plede kritike w avèk zanmi, avèk fanmi. Kenbe tèt ou. Kenbe tèt ou, ou se yon bèl fanm. Ou se yon bèl grenn fanm, kenbe tèt ou. Fè respè w. Epi w ap wè kòman mari w ap renmen w, kòman mari w ap ba w love ou. Se yon sèl baton pou fanm yo asepte nan men mesye yo, se lè yo sou kabann nan avè l. La, vwazinay pa ka antre, fanmi pa ka vini. Goumen sa, batay sa, eh! Se li m bezwen. Men lòt batay tire kout pwen an m pa ladan. An nou kenbe pawòl sa, an nou pran pawòl sa, y ap bon pou nou. Mwen renmen nou anpil. Mezanmi pa bliye abòne, ankouraje m. Ban m fòs pou m avanse, pou m travay plis, pou m pote plis pou nou. Abòne, like, pataje. Mwen renmen nou anpil, kòmante. I love you. N ap wè nan lòt videyo. Bye.